Mezanmi! Eh! Ann al la pou n wè. Moun sa yo se kòkòt ak, eh, bon. Pou Karol Afrika. Monchè, m tradui yon Shakespeare, William Shakespeare, ou pa ta panse sa. M pa anglè serye. Mete m a nivo misye la pou m tradui tèl fè mal. Diksyonè a dwat a goch. Yo. Sorry. E m tradui Romeo et Juliette la. Men m fè l a stil lokal, stil lakay. M rele l, bon, sa se yon eksklizif, l ap soti 14 fevriye. Ou konprann? Alò m rele l Kòkòt ak Figaro. Ayibobo! E n ap renmen l, n ap renmen l. Paske n te renmen fò n fè fanm nan pa vre, m kwè nou gade l. Nou wè kout kreyon yo. Sa pa t kopye non, sa se straight la li soti. Straight out of Dom. Pandan Kingdom nan li soti. Jan w wè l la mwen konsa m ka ba w. Konprann? E, yeah, Kòkòt ak Figaro. Konprann? Se toujou istwa Romeo et Juliette la, e men stil prenon lakay, koutim lakay, ou konprann, zafè lakay ki pale plis ladan l, men pandan w wè, paske Romeo et Juliette la, se yon kesyon de lanmou an premye, de jan paran, de divizyon, de konfli, wè sa m di w, de sakrifis, e sa yo, ou konprann, Kòkòt ak Figaro. Ret, ret tann, ret branche, n ap jwenn li. Yeah.